Si w se yon moun ki pa leve nan yon fanmi ki rich, videyo sa se yon kado espesyal ke m pote pou ou. Anndan videyo sa, mwen pral fè rezime de yon liv ki gen pou tit Pè Rich, Pè Pòv, ki ekri pa Robert Kiyosaki. Gen anpil liv ki fè hit o nivo entènasyonal, men an Ayiti, yo pa fè hit. Sa se yonn nan rezon ki lakòz ke nou pa avanse ekonomikman, nou se yon peyi soudevlope. Si m te kapab, mwen t ap bat pou m te li liv sa depi anvan menm mwen fè sizyèm ane. Men, malerezman, m vin twouve avèk liv sa aprè 25 ans d'âge. Malgre sa, sa vo lapèn. Si w renmen jan de videyo konsa, pa bliye abòne w ak kanal la, kite yon like, mete sou notifikasyon pou w kapab jwenn jan de videyo konsa lè nou fenk lage. Robert Kiyosaki, otè Pè Rich Pè Pòv, di ke li te gen 2 papa. Yonn se inivèsitè, li gen yon doktora, l ap dirije edikasyon pou gouvènman kote l ap viv lan. Lòt papa a menm pa menm fè uityèm ane. Yonn nan yo te toujou di, Pitit mwen, lajan se rasin tout mal. Gen yonn ki toujou di, lè yon moun pa gen lajan, sa a se rasin tout mal. Gen yonn nan yo ki toujou di, pitit mwen, se pou etidye anpil, anpil, afin ke pou kapab gen yon CV ki bon, pou kapab jwenn yon bon travay. Lòt kote an, lòt lan toujou di, pitit mwen, se pou etidye anpil, anpil, pou kapab fè de gran pwojè finansye, afin ke pou kapab jwenn yon gran antrepriz pou achte. Gen yonn nan yo, a chak fwa ke yo pral achte, ki toujou di, a, ou pa gen kòb pou achte sa. Gen yonn ki toujou di, kijan w ap fè pou achte sa? Kiyosaki fè konprann, lè ke ou fè yon afimasyon, sèvo w sispann panse. Men, lè ke ou fè yon entèwogasyon, sèvo w ap travay pou l jwenn yon repons. Lè lòt lan toujou di, kijan w ap fè pou achte sa? Sèvo l ap travay pou l jwenn yon mwayen pou l achte. Kiyosaki di, nan kòmansman, pè rich pa t ko rich. E pè pòv osi pa t ko pòv. Au cours des années, père riche devient riche et père pauvre devient pauvre. Otè a reyalize ke pè pòv pa t pòv paske li te touche ti kras kòb, men se konpreyansyon li apwopo de lajan. Moun Kiyosaki rele pè rich lan, se papa yon zanmi l ki rele Mike, ki pa t menm tèmine uityèm ane an. Alòske moun Kiyosaki rele pè pòv lan, se papa byolojik li ki te genyen doktora an syans de ledikasyon. Si w poko janm li liv sa, oubyen ou pa t janm tande pale de liv sa, bon, m ap kite yon link nan deskripsyon an pou ou, pou w kapab gen aksè ansanm avèk liv sa. Antouka, men 7 leson ke m tire anndan liv sa. Leson nimewo 1, Les riches possèdent des actifs alors que les pauvres possèdent des passifs. Gen.